Ou konnen depi e zen li ye, ban m lage zen an nan men, paske m pa ka ret tann nan zen. Bonswa tout moun, sa se Deolès Family ankò, jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan tou map di mèsi avèk tout moun ki abone yo, tout moun kap patisipe nan giveaway la, mwen apresye sa anpil, anpil, anpil. So videyo mwen pote pou nou an, mwen kwè mesye a deyò a, but m pa konn kote l ye, men li deyò a kanmenm, ou konprann? So, mwen te gen pou m sòti pou m al achte yon fake pregnancy test, but mwen pat gentan sòti jodi a, men mwen te bezwen fè prank sa, so map fè li kanmenm pou nou wè kòman lap ye. So mwen pral dil konsa ke mwen ansent ankò pou m ka wè reyaksyon li. So rete swiv nou pral wè sa kap pase ansanm avè li, kòman ki reyaksyon li. So mwen pral dil konsa mwen te fè tès la, mwen jete li, m pa wè li, tout bagay sa yo. So pral gen zen. So nou pral swiv si lap fè yon bèl reyaksyon oubyen lap fè yon move reyaksyon. I don't know. So rete swiv guys. Ok tout moun, so kounye a map set up kamera li genlè al dèyè yon bagay pou l bwè oubyen l al pipi or something, but li te leve la so m te tou vle set up kamera bebe ansanm avèk mwen. So rete swiv, mwen pral rele li oubyen lap vini talè pou n ka wè sa kap pase. Ka pote yon boutèy dlo pou mwen silvouplè? Ok. Men non. M ba w rès dlo. Wè rès dlo. Ou pa ka bwè rès mwen? Dlo, m di w boutèy dlo m mande w. Ou pa ka bwè rès mwen? M pral bwè kremas. Ou mèt gade m p ap ba w. Ou ta mande m lan. Bouch ou ap kouri dlo la. Djedje, bouch manmi ap kouri dlo. I know, li ta mande m. E m p ap ba l. I know. Bay kòp mwen, gen dlo ladan. Frèm. Ou mèt mande m mwen p ap ba ou. I know, boo boo. You good? Yeah, you smiling with mommy. Wè ou pa ka mete tele a sou yon fim? What you doing? Sa nan okipe afè pa w non. Kite m okipe afè pa m. Hulu oubyen Netflix? Sa w vle gad? Kòman w vle gad sa? Bon, m gad sa non. Epi w ap chita w bwè tout boutèy la jodi a? E ti kremas m ap bwè men nou pa ban m pwoblèm. Jesus. Bro, ou pa ka bwè. Si w te ka bwè, ou t ap mande m. Mwen renmen. Ou oblije pale anpil paske. Hey kiddo. Hey papa. Manmi pale anpil. Yup, ou wè sa m ap pase chak jou? Tèlman l pale anpil. Oh. M pa pran papa. E sa m ap pase avè l chak jou. Ah, ou pale twòp monchè. Oh oh. Ok. Ou pa wè m te di m di w. Ou pa wè mwen te di m di w. Bon, ou pa wè m te di m? Pa di m yon zen ou pral ban mwen. Ou konnen m renmen zen. Ou gate m nan zen. Desann volim sa non. Ou pa wè mwen te di pou m di w, mwen di. Sa w gen pou di m nan? On pawòl. Kisa? Ou konnen depi e zen li ye, ban m lage zen an nan men l, paske m pa ka ret tann nan zen. Lage zen an nan men l non, paske ou konnen depi e zen, sa se yon zen. But babe, e pa nan yon bagay jwèt mwen ye ansanm avè w la, se yon bagay serye m bezwen pale avè w. Ay di nou zen nan. Oh. Ou konnen mwen pa wè règ mwen, and then mwen pa santi m byen, chak fwa m bese m ap fè yon bagay m santi tèt mwen ap vire. M pa konnen, gon bagay something wrong. M pa konnen, men chak lè m bese, tèt mwen ap vire, m pa wè règ mwen. Kounyè la m pa konn sa k ap pase. Sa nou pa fè twalèt bouyi nan vant mwen non. On lòt ankò. Kòman w fè twalèt bouyi nan vant ou a? What you mean twalèt bouyi? Vant, pa fè vant mwen fè m mal la non. Ou vle di gon lòt ankò? Bon, men se kon, m pa di w sa k genyen. M di w konsa ke m pa santi m byen, m wè Tande sa w di a wi. Bagay sa yo. Ou vle di m yon lòt ankò? Yon lòt youn dèyè lòt? Aprè m genlè ansent. Ah! Yon lòt ankò? What you mean yon lòt? Sa yon What you mean nou pa konnen ankò? Sa w di m la? Mwen di w. Sa yon pa fè m pa dòmi aswè non. M jis pa alèz mwen epi tou m gen sentòm nan but m pa konnen. Ou vle di m menm jan ankò? Menm jan lè w te, ou te fè tès la? Wi. Kote bagay la? M te gentan, m fè li but pwoblèm mwen li te gentan, m gentan jete li but li te parèt on ti jan pal pal pal. Fòk mwen refè l ankò pou m konnen. Sa w di m la? Wi. Ou fè m sezi. M pa anvi pran ankò. Sa pa m anvi pran ankò. I mean, e pa ou ki ansent lan, so ou ka bwè jan w kapab, e mwen menm ki pa ka bwè. E mwen pa ka bwè paske m ap bay tete, mwen pa ka bwè paske m ka ansent ankò. Oh. Pwoblèm nan se pa Se gen de bebe k pral fè bri nan tèt ou a pwoblèm nan wi. But you, but let me tell you, like, okay, ou poko bezwen yon fi. Monchè pa bon, kounye a, kounye a, oh, oh. Gade w ap di w di konsa ke ou pa ka tann fi a, ou bezwen fi, men mwen m ap di w aprè 5 an. Se nan youn dèyè lòt, youn poko mache epi lòt la ou ta renmen pou lòt ankò. Manman. Baby, baby, on bebe se on benediksyon li ye, sa vle di konsa ke ou t ap beni avèk on lòt bebe ankò. Monchè m konprann. Yo pa konprann, m pa konprann ou non, but la gen de k ap fè bri nan tèt ou. Sa malad fòk ou kay doktè sa. Yo, se w ap mouri, w ap kouri kay doktè a yo tou de. Waw. Bon. Ebyen. M pa ka di anyen non. M pa ka di anyen. Kòman ou pa ka di anyen? Bon, sa m ka di? So ou p ap kontan ou pa? Non men m kontan but m sezi. E si se fi a? So. Marcelina, lè w t al kay doktè a, te kwè doktè a te preskri w medikaman? But m pa konnen, m ka miss on jou epi e ou menm ki fè sa tou, m poko menm geri menm. Sa sa vle di pa geri non? M fèk sot fon timoun yo mwen pa konnen. Hein? M poko geri, bon yè doktè a te ban m konprime a men. Ou vle di e fòt mwen? E pa fòt ou? Pa lage tout bagay la sou mwen monchè, bagay la dous nan do. Ban m pwoblèm nan. Antouka, yè bebe a te, I mean, doktè a te preskri m konprime a, men mwen pa kwè ke doktè a te preskri m li, men mwen pa. M poko wè kijan m pral di. M pral di papa m pral gen yon fi. I mean, but m pa konn sa plis. Kòman fè w pral di papa w pral gen yon fi an? Kòman fè w? Oh. Mwen menm tout mwen, ebyen, si w ap ri de papa w, ebyen m ap ri de tout fanmi m yo k pral di Saïna gentan kouri fè yon lòt pitit ankò. Li gentan fè youn ankò. M pa kwè w serye boo, m pa kwè w serye. Kòman fè m pa serye a? Ebyen, nap, nap, nou pap kenbe l? Sa w, sa w sou fè? Why w ap kriye non? Kòman fè w ap di konsa ke w pap kenbe l la? Kòman fè, se timoun se yon benediksyon li ye, wè sa w ap di m la menm? Sa jodi a ou mal pase sou mwen papa. Ou panse m pa wè kamera a? Antouka, antouka se pa m ki pa t ap jete l jan l tonbe l tonbe ok. Fè kè moun sote la pou granmesi la. Mèsi sè m. Timoun yo kenbe. Papa. Waw. Wè m te genlè m te santi prank sa pa ta byen mache men kanmenm I think I did good so guys li pran mwen nan prank lan gade figi li so Fè kè moun sote la. Ok tout moun li bare mwen nan prank sa, prank sa pa byen tonbe men m ap eseye toujou pou m travay pi di pou m sere kamera pou prank yo ka pase tonbe byen. So avan tou map di mèsi avèk tout moun ki abone yo, kontinye abone pou plis video. Si ou tap gade video sa ou pa mete notifikasyon on, mete li on pou ka gade plis video. So di team S. J wi, team S. Nan, S team J, jodi a m bare l. Team S. Fè kè moun sote la, yon ti kremas m ap bwè ap fè kè moun sote la. Ok guys, n a wè nan yon lòt video. Peace out. Mwah.